Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de kote w ap gade nou kounye a la. Nou kontan antre lakay ou pou n pote yon lòt episode show pa w la ki rele We Just Saying. E jodi a se lendi 4 desanm 2023. Nou toujou live sou YouTube epi tou Facebook chak lendi, chak vandredi de 7 è pou rive 8 è nan aswè. So, tanpri, tanpri, rele yon zanmi, rele yon fanmi, fè yo konnen nou live, epi tou share live la avèk yo, epi tou kòmante, epi tou like and subscribe. E bon, jodi a, e nou, anvan nou kontinye, m ap pran co-host mwen ki se Beroni. Beroni, kòman w ye? Epi tou salye moun yo. Bonswa James, bonswa tout moun k ap gade nou la. Mwen kontan pou nou antre lakay nou yon lòt fwa ankò, pou nou kapab kominike, pou nou kapab pale yon bon sijè jodi an. Nou gen kèlke bon sijè nou pral pale jodi an. Chita, enjoy. All right, all right. Nou konnen toujou anvan m kontinye ak show a, m toujou pran tan pou m di moun yo, e mwen kontan la ansanm avèk yo, e mwen kontan e mwen remèsye nou paske nou toujou pran tan pou nou gade m, e pou nou pataje live la, epi tou pou nou vini ansanm pou nou fè konvèsasyon yo. So, anvan nou kontinye, m gen de twa moun ki live la. Anvan m kontinye, m ta renmen moun ki live yo, please, e al nan kòmantè a, di de twa mo, salye nou, di n kote w ap tande nou, pou nou ka konnen w la. Si w pa salye nou, nou p ap konnen w la, ok? Alright. Anvan nou kontinye, n ap salye kèk moun ki deja la. N ap salye T John, Alex, ki se IT show a. E Alex, apre show a, m ap bezwen w pou nou pale. Ou konnen show a se yon show k ap devlope toujou, nou gen lòt pwojè k ap vini, so nou gen pou n pale sou sa. M ap salye Sam, aka Samuel, e m ap salye Wifey, Michael Dieu, ki la ansanm avè nou. Tout lòt moun ki la yo, please, e voye yon ti mo pou nou, epi tou pou nou ka salye w. E m ap kontinye salye Will G, Verlin, Linda, Miss Nancy, Nelly and Waldine. Bernie, anvan nou kontinye, èske w gen moun, de twa moun ou bezwen salye anvan nou kontinye avèk rès show a? Wi, a vrè di, wi, m gen kèlke moun m ta renmen salye. Se, mwen ta renmen salye sè Cedric, Nike, fanatik show an. Mwen salye Gidlin, Nadia, Olga, tout moun sa yo se fanatik show an. Mwen vrèman remèsye yo poutèt yo prete atansyon chak lendi, chak vandredi a 7 è, yo toujou la. Sa se yon bagay pa rate yo pou yo menm, yo toujou la, mwen apresye sa. E pa bliye tou, nou, pandan nou la tou, nou kapab toujou pataje show sa, paske sa vrèman enpòtan pou nou pataje show sa. All right, yes. Pi plis moun k ap gade nou, se pi plis moun ki gen pou menm kontantman w gen lè w ap gade show a, se pi plis moun k ap jwenn menm kontantman sa. Tout pataje, pataje enjoyment lan. All right. Nou gen Big Mitch ki reponn prezan. Big Mitch! Yes, depi New Jersey, Big Mitch reponn prezan. E bon, e tankou jan w di la, nou tou, kounye a nou entènasyonal, nou nan tout peyi a, nou nan tout lemond lan, so nou gen moun k ap gade nou tout kote, n ap salye tout moun sa yo. All right, pou nou avanse, e pou nou avanse, anvan nou kontinye menm, e pwochen, e premye sijè nou pral debat la, se college football, ok? College football. Yes. Yes, a lot happened during the weekend. So, yes, nou pral pran yon short break pou nou tounen avè w. Nou gen Manouchka ki fèk rejwenn nou la, ki di alo, alo Manouchka. All right. N ap pran yon short break epi tou pou nou tounen avèk college football, epi tou NFL, e avèk kèk lòt rezilta nan spò, ok? All right. Ok, ok, nou tounen, nou tounen live, nou tounen. Tout moun ki la, please, pa bliye, kontinye share show a, kontinye like li, kontinye fè kòmantè yo. Nou gen One Tously ki rejwenn nou la. N ap di One, kòman w ye? Nou kontan ou la avè nou jodi a nan live la. M konnen pi souvan se ou konn regade show a, men jodi a w live, n ap di w welcome. Live. Yes, e misye pa vle pèdi show a jodi a, so l pran live. All right, bon, Bernie, nou pral antre nan premye topic nou jodi a ki se college football. Yes. E yo deside ki kat ekip ki pral fè e pou Final Four a, yo deside kat ekip yo. Premye ekip la se Michigan, ki gen pou jwe avèk Alabama. E apre sa, dezyèm ekip la se Washington State avèk Texas. Texas? Yes. Texas? So, yes, Texas. Texas make it, yes. Ok. Epi tou, FSU, ekip prefere w la, yo pa, malgre yo bat, epi tou yo pa pèdi yon match nan sezon an, yo still pa chwazi FSU. Daprè ou menm, kisa ou panse ki fè moun yo pa chwazi FSU pou nan Final Four, pou al fè final kat ekip sa yo nan kolèj foutbòl la? Bon, mwen tande yon pakèt bann eskiz y ap bay. Bon, m te gentan sispèk ke ACC pa t ap kite yon ekip sòti nan ACC al nan college football, nan playoffs la. Pas sa depi lontan. Ok, men lontan sa te konn fèt. Miami te konn Non, non, non. Pou Miami, e pou Florida State, depi nan kòmansman, depi nan kòmansman te gentan, jan yo t ap mete bagay la, ou te gentan wè ke pa t ap, menm si FSU te rive, m konnen yo jwe 13 game, right? 13, 13-0? 13-0, yes. 13-0 right now, yo pa t ap make it, yo pa t ap make it. Menm si yo ta rive yo chanpyon nan bagay la, ta di non, match sa yo pa t jwe. Paske depi nan kòmansman, ou te kapab wè ke yo pa t ap janm pran FSU. Paske depi kèlke semèn, m wè FSU sòti nan nimewo 4, depi lè sa m wè yo pa t ap mete l. Yo sòti sou 4 san yo pa janm pèdi yon match, yo mete yo 5. Yo gentan retire yo nan zòn nan. Yes, depi notre jou, yo, olye FSU te nimewo 4, yo desann li, malgre yo genyen. Men, daprè mwen, sa ou kontwole ke ekip la, e jan ou genyen an tou, tout sa kontwole. Non, monchè. Èske ou konvenk? Wi, oh, sa kontwole, wi. Kòman yo genyen, si jan yo genyen an? Bon, kisa pou yo te fè? E si yo te pèdi? Ou bat, se vre, men èske ou bat ekip la kòmsi avèk desizyon? Se yon ekip ki te prèske ka bat ou de dènye match FSU yo, yo te ka pèdi de dènye match sa yo. Men yo pa pèdi l. Yo pa pèdi l. E pa, ki bagay yo dwe fè? E pa genyen pou yo genyen? Wi, men gen degre difikilte lè w gen match la tou, wi. Non, monchè. Tout sa kontwole. Non, monchè. So, ok, bon m poze w yon kesyon, bon m poze w yon kesyon. Ok. Èske w panse si quarterback la, premye quarterback la, Travis, si misye pa t choke, ou panse yo t ap ka retire FSU konsa? Si misye te la. Yo t ap toujou retire yo. Yo t ap toujou retire FSU. Yo vin mete sa sou misye kounya. Paske yo, yes! M jwenn yon rezon kounya. Yon eskiz? Yeah. Bon. M jwenn yon bon eskiz pou m pa mete FSU. E sa yo kounya vin itilize misye. Men yo t ap toujou retire, FSU pa t ap janm mete l vre. Yo pa t ap janm chwazi, yo pa t ap janm chwazi FSU pou yo mete l nan playoffs la. Nope. Ok, bon. M konnen pa sèl ou ki gen, ki panse l konsa, m konnen Sam panse menm jan, e Alex, Ti John panse menm bagay la tou. E bon, mwen menm, mwen kwè si Travis te la, yo t ap genyen match yo, de dènye match yo pi fasil, e l t ap difisil pou retire l. Mwen sa m pi pa konprann, kòman fè Alabama jump tout moun sa yo from number 8 pou rive, ou konprann? Sa li m pa, yeah, it's like, it was pre-planned. Se sa m pa konprann. Alabama jump. Bon, ki bò Texas sòti li menm? Yeah, Texas come out of nowhere. Yeah. Texas soti, ou pa, mwen pa janm wè Texas sou lis. No. Pou di te nan menm, ki nimewo Texas te anvan l vin tonbe nimewo 3 sa la? Sa t konnen. Ok. Li te twò lwen. Menm, wi, li te twò lwen, yes, m pa t rive nan konte, nan gade bagay la. Kan m rive nan 1, 2, 3, 4, 5, 8, 6, ah, pa gen ankò, monchè. Depi w rive, yeah. Paske se top, pi sou, pi sa nou t ap swiv, se top 4 yo. Top 4 ekip yo, nou panse se yo k pral rive. Ou konprann? Se yo k ta dwe, daprè mwen menm. Bon, daprè mwen, yo dwe chanje bagay sa. Si se top 6 yo pral pran, yo just pran 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olye y ap chwazi. Anfen, se sa yo menm yo fè. Bon, kounye a la, se 1, 2, 3, 4 yo ye, wi. E sa yo fè. E sa l ye kounye a la. Wi, se sa. E sa l ye kounye a la. Wi, Men kòman fè Georgia pèdi yon sèl match? Sèl match li pèdi a, li gentan nimewo 6. Come on. Li nimewo 1 depi kòmansman sezon an, wi. Yo pèdi yon match. Premye match yo pèdi nan. Yes, dènye match lan yo pèdi. Nan 29 match, premye match yo pèdi, sa vle di 2 oubyen 3 sezon, prèske 3 sezon. Yes. Yeah, so, epi tou, yeah, so, m pa konprann sa moun ap fè la menm. Ant Florida State avèk Georgia, ant yo de an, 43 game, yo jwe, yo pèdi yon grenn match. Nan 44 game, yo pèdi yon grenn match. Youn nan yo pa make, youn nan yo pa make, youn nan yo pa make the playoffs. Yep. Non, di m sa w vle. Se FSU pa t ap janm, yo pa t ap janm kite FSU ladan. Sa vre, sa m konnen. Petèt lòt ane, lè kòm se 12 y ap pran, ap gen plis, y ap di, ok, m ap mete l kòm, m ap fè yo favè. Bon, poukisa yo te jwe match lan? Si se konsa yo t ap fè l, poukisa yo menm jwe? Lè quarterback lan blese, yo te di, ah, sezon fini, m ale. Sezon fini, yeah, yeah. Yeah. Yo pa t menm bezwen ba nèg yo jwe. Mesye, timoun yo jwe byen pwòp. Yo pral jwe pou Orange Bowl la, ki pa yon move twofe, so. Yeah, it is. I mean, like, but se pa pou Orange Bowl yo te vini, yo te vini pou yo te gen chanpyon, yeah, pou yo te chanpyon college. Yeah, Orange Bowl is not college. One Two Sli di m pawòl la ap koupe, m pa konnen si l konsa pou tout moun. E anvan nou kontinye, ap di Will G bonswa, byenveni. N ap di Moniz, fanatik number one nan show a. N ap di w mèsi paske w toujou la. E Ti John, apre show a, e nou gen pou n pale paske nou gen yon ti inovasyon nou vle pote nan show a, ok? E si w gen bagay ou vle ajoute sou college la, anvan n al pase nan NFL? So, ou di m konbyen, raple m sou kat ekip yo ankò? Kat ekip yo se Michigan ki gen pou jwe avèk Alabama. Kiyès ou panse k ap gen match sa? Michigan avèk Alabama? Alabama. Yeah. Paske e li menm yo te vle, yo vle anyway. Yeah. E yo, Alabama yo vle. Washington, Texas. Kiyès ou panse k ap genyen? Texas. Alabama ap chanpyon. Yeah, Alabama deja chanpyon. Yeah, Alabama chanpyon. Alabama chanpyon. Wi. Bon, m ap met lajan m sou, m ap met lajan m sou Michigan mwen menm. Menm si ou pa t met lajan sou FSU? Hein? Wi, men depi apre quarterback la te fin choke a, e m te pran kòb mwen. M pran lajan m back. Ou te repran kòb la? E te remèt ou li vre? Wi, wi, yo te ban mwen. Bon, mwen gon diskisyon ki chofe nan live la, men m p ap antre ladan. Kite ti mesye yo debat li, kite ti mesye yo goumen. Kite yo. Y ap goumen, wi, kite yo goumen. Kite apa, kite sa apa. Wi, yes. Bon, ann antre nan, ann fè yon ti pale de NFL la, match ki te jwe yè yo. Bon, e pa vrèman tout match yo non, ann pale de, bon, ou konnen Dolphins win. Ok. Bon, si l poko, m bezwen yon lòt jersey Dolphins, petèt. Ki koulè m te ka pran la? Wouj. Paske m gen vè la. E petèt blan, I think I need to get the white one. Ok. E, yes, fò m prepare m pou. So, ki jwè w ap pran? Ki nimewo w ap vle? E, kounye a la, Tyreek. Oh, ok. Tyreek. He's a bad man. Bad man. That's a bad man right there. Sam vle, li di se Alabama k ap genyen. Bon, nèg sa, m pa konnen ki bò yo ye. Li gen rezon. Sam, ou gen rezon. Wi, Dolphins bat, kiyès yo te jwe? Washington. Yo bat Washington byen bat. Oh, depi nan dezyèm quarter, match la fini. Match fini depi nan dezyèm quarter, yes. Washington bat, No. Bat, hein? Ou di Washington bat ki? Washington, ah, Miami bat Washington byen bat. Yep. Yes. E pa bat yo bat yo, wonfle yo. M ap gade, m gen kèk moun ki sou Facebook la, eskize m, fò m salye yo. E nou gen Bellevue Jean ki la, Bellevue, kòman w ye? Bellevue. Nou gen Hassan. Hassan, nou gen lontan n pa pale. E, I'm give a Hassan. Nou gen Chad Franks. Hey, that's my big brother right here, hey, Chad. Welcome to the show, brother. Thank you for being here, okay? All right. E n ap salye Linda tou ki monte sou live la, ki voye men ban nou, di nou hi. Welcome, Linda. Welcome to the live, okay? All right. Ann kontinye. Dolphins. Dolphins win. Big win for the Dolphins. E Tyreek did his thing, like always. Yep. Bon, nou pa ba Miami, I mean, not Tyreek, Tua anpil, anpil respè, non, men he's doing his thing this year, bro. Yeah. He's doing I mean, it. Yeah, okay. Yeah. Yeah. Big Mitch di konsa Miami pa prè. Ok? Ah, monchè. All right, Big Mitch. Met kòb ou prè, met kòb ou prè, e Dolphin nan Super Bowl, met kòb ou prè pou mwen kès k ap genyen. Oh, yes. Wow. Ok. We're Super Bowl bound. Ok. Yes, see you in the Super Bowl. So where is Philly going? Oh, speaking of Philly, what happened to Philly? Oh, wow. Philly got beat last night. Oh, man. E se te yon rematch match sa te ye. E ou sonje se Philly te voye San Francisco ale. So se te yon rematch li te ye. Poko, ane sa, sa ki rive la, tout ekip ki te pèdi nan final dènye fwa, yo gen ane sa? Yo gen ane sa, yes. Yeah, m sonje se 49ers te pèdi devan Philly, right? Devan Philly, yeah. Men fò sonje, quarterback la pa t la, Brody, li pa t la, li pa t jwe, yeah. But still, so, ane sa ankò, wè sa, Philly sòti li bat KC. Yeah, yeah. W ap pale match pase, m ap pale. Non, non, e sa m ap di w, m ap montre w ke kankou se match kankou tout ekip ki te pèdi, yo revanj yo vin pran sou ekip, ane sa yo pran revanj. Yes, uh-huh. Yeah. Epi tou, mon lòt loss m pa t wè, m pa t wè, yeah, shocker. E Kansas City pèdi devan Packers, Green Bay Packers, ki te 27-19. M pa t panse, m pa t panse, KC t ap pèdi. Yeah, ta pral pèdi la menm devan Green Bay. Bon, I guess that's what happened. E n ap salye Patreon Iron ki sou live la nan Facebook. N ap salye my little sister Jasmine Tetchov. Uh-oh, Jasmine. Yes, she's on the live on Facebook. Yeah. Bon, di m sa w panse, sa w panse de Tyreek Hill. Ale, ann ale. Oh, so misye, no, so far, he got my MVP vote so far. Yes, Tyreek Hill? Tyreek, yeah. Yeah, I think Tyreek Hill should be on the top of the list. Yes. For, well, not really on the top, but maybe top three for MVP. Yeah. Daprè mwen menm. But they're gonna try to put and give it to a quarterback. I know. Yeah. Usually, se quarterback yo toujou ba MVP a. Yeah. Bon. E si w panse, si Tyreek Hill ta fè 2000 yard this year. 2000? Yeah. Kounye a la deja gen 1400, 1400. 1400. Yeah, and plus. You need like with 12 touchdown. Oh. With 12 touchdown. Konbyen game yo rete? M kwè yo rete. You know, konbyen, is it five or five games? Like that. Yeah. Yeah. No, yeah, five. Okay. So, ki record yo? Probably kat game. Yo 9-3 kounye a. 9-3? Okay, yo rete kat game, yeah. Yeah. So, yeah. So, I think Tyreek Hill should be in the top four. That's a lot. Kat game? Yeah, se kat game. Oh, that, so you think he's gonna get 2,000 yard? I don't think so. I think he's gonna get it. I think he's gonna get close, but I don't think he's gonna get 2,000. That's a lot. Yeah, okay, but four games? Imagine, yeah, four, li bezwen 500, like 520. Yeah, around, yeah, so he can do it. He can do it. Si l fè, It's not easy in the NFL to get 500 120 yard. Nan kat game, Tyreek ka fè l. So, yeah, so 120 is not even gonna be enough. It'll be enough. No. He get 14. Yeah, 120 is not even gonna be enough. That's gonna be 480. Yeah, it's gonna be short. So, yeah. 125, 130. How many he got? 1481 right now. Oh, okay, okay. Yeah, oh, so it's okay. Like, gotcha. Yeah, yeah, so wow. I think it's close. I think it's close. Yeah, 120 every single game. That's gonna be hard. Yeah, for the MVP, we Jalen Hurts is on the list. I think he deserves to be there. Yeah. Patrick Mahomes, I don't know. Yeah. M pa wè pou ki, no, I don't think he should be on the list, bro. Really? I don't think, yes, I don't think Mahomes should be on the list for MVP. No. Menm jan avèk college football lan, gen moun ou pa ka pa mete yo. I guess they just put him there, just to put him there. But he's taking, li pran plas yon lòt moun, sou plas yon lòt moun li pran la. Yeah. So, Dak Prescott, I think Dak Prescott deserve to be there. James. Yeah. Avan yo pran plas FSU an, so we got used to, we used to it. Yeah. I guess, I guess. Yeah. Gen moun ou pa ka pa mete. Yeah. Sam. Mwen, Lamar Jackson. They hating on the Dolphins right now. I don't know why. Nobody knows why. Yeah. Yes. And Lamar Jackson is in the list. Yeah, Lamar, yeah. He's all right though. But the thing is, se sèl de moun sèlman mwen ki petèt deserve li e pase Tyreek Hill. Si Tyreek Hill fè 2,000 yard, I mean, come on now. 2,000 yard. God, yeah. That's wow. That's his goal. Yeah, that's a lot. Yeah, so I think they should give it to him. If he get 2,000, yeah, he most likely gonna get it. Most likely. But 2,000, I don't see it. I don't see him getting 2,000. But I mean, it is Tyreek. So Yeah, I think he can make it. He got the Ann gade pou nou, ann gade pou nou, yeah. N ap swiv. All right. Bon. Anything about football or any other sport? Oh, gon match ki trè enpòtan kounye a la, wi. Medam, Costa Rica k ap jwe jodi a, medam yo. Avèk kiyès? Avèk, gosh, avèk, m pa ka sonje non ekip yo t ap jwe a, bon, non, se ekip nan Karayib la. Ki medam w ap pale? Medam ayisyèn yo? Non, non, yo fini match, yo fini pou yo ale nan Gold Cup. So, si medam Costa Rica yo genyen match lan 2 a 0, nou bon. Paske yo fè yon bagay, yo fè yon bagay dènye fwa, m pa konn si w t ap gad match la. Yo fè ekip lan pèdi, paske Costa Rica t ap jwe a medam yo lakay yo. Yo pèdi, m konprann sa, 2 a 1. Men kounye a la, yo gen yon match yo pral jwe. Costa Rica gen yon match l ap jwe a 5, I believe. So, si yo pèdi, si yo pa bat plis ke 13 gòl, si yo bat 10 a 0, nou bon sou yo. Sèl sa m ka mete la. M poko konn score a, men 13 a 0. Dr. Selico said Costa Rica bimen sa. Sa e sou Facebook. Oh, yo kòmanse ap gonfle yo? Yeah, so n ap salye Zinedine Zidane ki la sou show ansanm avè nou. Yes. Nou gen Se Mwen Pa Ka Pa La ki la. Nou gen Woodson Etienne ki la, Papi, aka Papi. E Dr. Selico di gen plis ke 10 a 0. Y ap gen plis ke 10 a 0. Li Oh, non, nou pèdi. Li gentan plis ke 10 a 0. Yo gen 14-0. N ale. Oh, damn. I'm like, wow, okay. Yeah, so. 64 minit sèlman, yo 14-0. Oh, wow. Ah. Ok. Bon. Nan tout bagay yo fè abi, yo fè nou abi, wi, man. Nan tout bagay. Mwen yo poko fè m abi paske Dolphins mwen la toujou. Ah, monchè. Dolphins mwen la. M konnen w pa Ayisyen, m ap pale de Ayisyen, Ayiti. Ok, ok, all right. Team Ayiti an, yo toujou fè yo abi nan tout bagay. All right. Li 14-0. Zinedine Zidane di l branche, l branche. E, Sam li menm se Dolphins, wè pa wè. Se de bagay misye renmen, Miami Dolphins avèk Sè Micheline. So, li pa negosye bagay sa yo. Yes. All right. N ap pran short break ankò, right? Because there's nothing left to say about sport. Yeah, so m ap di tout moun ki la, mèsi, mèsi paske nou branche. E n ap pran yon short break lè nou tounen. E nou pral fè yon ti pale de George Santos ke yo finally met deyò nan kongrè a. Yes, finally, men kisa yo mete l deyò a? Nan kongrè. Oh, ok. Li ka tounen sou yon lòt non. Gade pou wè. Petèt, paske se yon nèg, se yon magouyè, li ka tounen sou yon lòt non vre. All right? Jean Santos. All right, we're gonna take a quick break. All right. Ok, nou Nou tounen, nou back, nou back, nou tounen. 15-0. E n ap salye Miss Francis Sainvil ki la avè nou sou Facebook la. M ap di w byenvini sou show a. Bellevue, tout moun, Dr. Selico, Chad, Rob Smith, Jasmine, the Haitian by excellence. She's a hater. She's on Facebook watching right now, Jasmine. Man. Yes. Okay. Ah, ann kontinye, ann kontinye. Ann kontinye. All right. M pa konn si w t ap swiv, bon, m konnen ou t ap swiv bagay yo. E George Santos, yo finally deside yo met misye deyò nan kongrè a. Yo di misye konsa, plas ou pa la, vòlè ke w ye. Vòlè? Al chache yon, oh, e vòlè w ye. E vòlè li ye. Yes, bon, wi. Yo te ap mande misye pou l te demisyone kèk tan. Depi lè yo te fin, e, kòman menm, chaje misye yo federalman. E yo te mande misye pou l te kite, misye di non, l p ap kite. Jiska apre se Ethic Committee nan House la ki fè pwòp envestigasyon pa l, ke yo twouve ke misye nan sa k pa sa vre. E so, yo deside pou yo mete misye deyò. E n ap salye la sou YouTube la avè nou. N ap di w byenveni. 311 pou, 114 kont, ok? Kont. So, yo te bezwen 290 pou yo mete misye deyò e yo jwenn 290 vwa, yo voye misye ale. Ok? 290 sèlman yo te bezwen. An yo jwenn plis avèk, yo jwenn degi. Yo jwenn degi, yo jwenn degi pou yo voye misye ale. Ok. E pandan m ap swiv nouvèl pandan semèn nan, yeah, ale non, mwen pale, wi. Yeah, so, tout moun sa yo vote yon sèl nèg, pase l pa bon. Sa misye pa gen okenn eskiz, kòm tout prèv yo gen sou li tou, tout bagay yo di l fè yo, li fè yo vrèman. So, pa gen rezon pou yo ta kenbe misye la vrèman. Yeah, talè la, m te pran kèk nòt sou sa yon seri de bagay yo akize misye, ok? Men, sa k te fè m plezi nan tout bagay la, e pandan m pale politik la, e Trump vin nan tèt mwen, menm Trump rele anmwe paske yo pa pran FSU. So, yon ti parantèz. Trump avè w nan, Trump avè w nan, Trump ansanm avè w nan sa. Trump rele anmwe. Nou resi dakò yon bagay. Nou gen yon bagay in common. Yep, yep, yep. So you guys hand to hand. Ou konprann, nou ka, next year we're probably gonna vote for him too, so I don't know. Oh, yeah. Okay. All right. So, pandan misye ap soti a, gon jounalis k ap bat pou l pale ak misye, ap poze misye sa l panse de vòt la, bagay konsa. E misye di kounye a, you know what? M pa yon congressman ankò, m pa gen pou m reponn kenn kesyon nou. Li fini. Wi, li di m pa gen pou m reponn kenn kesyon nou. Sa w konn jounalis la reponn misye? Jounalis la di misye konsa, pandan misye ap ouvè pòt la pou l soti, jounalis la di konsa, atansyon pou pòt la pa frape w. Yeah. Oh, I was laughing. Oh, m tonbe ri lè jounalis la di misye, atansyon pou pòt la pa frape l pandan l ap soti a. M di, wow. Yeah. M di, si jounalis la te jwenn yon vaz pipi, li t ap voye l dèyè misye, wi. Li t ap voye l dèyè l, wi. Yep, li t ap voye l dèyè misye. Ok. Yeah. E, all right, se mwen pa ka pa la, kòman w ye, kòman bagay yo ye? M kontan w la avè nou sou live la, ok? Yeah. So, misye, yo akize. I don't know if you watch, before you go, I don't know if you watch SNL. Yo Bon, m pa t gade, m pa t gade, m pa t gade epizòd yo fè sou misye a. M pa t gentan gade l, m pa t gentan gade l, men m wè yo fè yon. Yeah, yeah. M t pral gade l wi, men m bliye. Bliye gade, yeah. Bliye, m bliye. All right. M ap di pa ka pa la, mèsi paske w share live la, ok? Mèsi. E, bon, men nan bagay yo akize misye, gen youn nan congressman yo ki di konsa, e misye, anpil nan congressman yo te vle ede misye, yo bay donasyon 2000 dola, e tankou nan kanpay misye, bagay konsa. Yeah. Misye chaje chak moun sa yo 5000 dola. 2000 dola moun yo dakò pou bay, wi, men l chaje kat moun yo 5000 dola. Sa ou deja wè se yon nèg ki gen dwèt long, plas li pa t dwe nan kongrè a la menm. Misye pa gen plas li. Aprè di plas li dwe nan kongrè a? Wi, bon, m pa konnen. Yeah. Pa fon kes pou li tou. Genlè twò long. Genlè gen long pase long. Misye, yo twouve misye fè twòp li menm, ok? Yes. Yo akize misye kòm nèg ki pran credit card, credit card fraud. Ou konprann? Yo akize misye, misye pran lajan kanpay li, pran lajan kanpay moun yo, e li vwayaje, li fè botox. Ou konn botox sa, bon, pou moun ki pa konnen, se moun k ap bay pou fè rete jèn, enjeksyon nan figi, bagay konsa. Li bezwen rete jèn. Wi. E bon, wi, e bon nèg nwa li ye? Non, monchè. Dènye fwa m te wè l te nwa. A ben, botox yo voye misye monte. Botox yo voye misye. Non, paske misye tout bagay. Ou konnen li tout, li pran tout idantite moun. Yes. Dènye fwa l te yon moun nwa, li te di se yon moun nwa l te ye. Bon, misye di l Jewish. Se sa l di li ye. Li te nwa tou. Misye di se Jewish li te ye. He didn't say that. Misye di se Jewish li te ye, yeah, ou konprann? Li di fanmi, li di grann li se yon survivor Holocaust. Holocaust? Yeah, so, yeah, misye di se Jewish li ye. Se tout bagay. Yes. Yo di misye pran lajan e moun yo l ale, l al shopping. L al shopping, l ale nan, wi, l al nan OnlyFans tou. Ou konprann? OnlyFans. Get his groove on, yeah, yeah. Ok. Ak lajan kanpay yo. Ok. Wow. Li vwayaje first class ak lajan kanpay moun yo. First class. Yeah. Bon, li pa t konn vwayaje first class, se pandan l lòt bò a li konn al vwayaje first class? Kòb, li gen kòb nan men, li gen kòb kounya. Yeah, kòb li moute. Nèg sa yo, se vòlò li ye. E moun lòt ba yo akize misye. Se John, se vòlò li ye. Misye, tande non, yo di misye bay manti kote l te fè high school, li bay manti kote l te fè kolèj. Misye di l t ap travay nan Wall Street. Misye pa janm travay ken kote. Non. Bon, bon, li pa konnen, bon, kòman l te fè rive, san blag, kòman l te fè gentan rive tout kote sa? Li pa konn fè background check on them, like, E sa m ap mande, bon, genlè yo pa fè tout bagay sa yo. Konprann, pou yon nèg bay tout manti sa yo. Yeah, Congress, ou al nan Congress, ou pa fè background on, you know. Bon, mwen, m pral travay nan McDonald's, yo fè background check, drug test, yo fè tout. Yes. Tout moun, wi. Ah. Yo mande w pou pote, tande non. Moun ba ta yo, e mande w pou e bay 10 an. 10 an, yeah. Like, yes. 10 an. I don't remember all that. Yeah. M pa sonje kote m te rete yè, kounye a m mande kote m te rete depi. Yo menm mande w kisa w te manje. Oh, come on, bro. Enposib. Kòman fè nèg sa rive pa wè ke tout sa l ap di yo e manti? Bon, gen nan yo tou, li fè yo pandan l ap fè kanpay. So, gon seri de bagay, menm si w ta tcheke, ou pa t ap jwenn li, sa aprè l fè yo. E, misye. No, yeah, e m konprann. Wi, yeah, misye pran lajan, on lajan te fè on bagay, on fundraiser te fè pou on veteran, m pa konn si w sonje sa. Yeah, pou chen an? Yeah, pou chen an. Chen veteran an prèske pral mouri. Misye fè on fundraiser pou chen an, pou, ou konprann, pou ede veteran, bagay konsa. Misye pran lajan, l pa ba veteran ankò. Li kenbe kòb lan. Kòb lan te bèl lan, kòb lan te vin bèl nan men l, li pa vle remèt li. Misye pa bay kòb la, ok. Wait, ki bò misye sòti Ayiti? I mean, sorry, sorry, never mind. M pa vle pran kou. Yeah, ou ka pran kou, ou ka pran move kou, wi. Yeah, m pa vle pran kou. Misye menm di te gon on nyès li yo te kidnape, ki se pa vre. Alright? Oh oh. Yeah, yeah, this guy is a straight up liar, okay? E n ap di Sandra, n ap di Sandra, Jay, bonswa, byenveni sou show a. N ap di Angelica Sandales, welcome, welcome to the show. Thank you for watching. Please, we are live every Monday and Friday from 7 to 8 p.m. So hopefully we see you guys back, okay? Nou gen, oh, bon, e kounye a moun ap monte toujou, so, eskize m si m ap pran ti tan pou salye, wi, wi. Nou gen, bon, e Dominique m konnen, bon, misye, non l son non Dominic. Dominic? Yeah, yeah, so, yeah, but his real name is Dominic. That's my little cousin. Welcome to the show. So, Yes, I think that's all for on George Santos. On George Santos, yeah. I'm kind of happy. I'm kind of happy. You are? That, huh? You are happy? Yeah, yeah. Man, he lost his job. Oh yeah, you're right. I shouldn't be happy about that. But that's Congress, bro. Ou pa ka gen tout fraud sa yo sou tout bagay sa yo epi tou pou la plas ou pa la. Plas li pa la vre. Wi, paske nan Kongrè. Li fè bagay ase pou l te nan Kongrè lan, men li fè twòp. Li fè twòp. Li fè twòp. Li fè move bagay ase pou l nan Kongrè lan, men li fè twòp move bagay. Sa, yo kapab wè sa. Tout moun kapab wè sa. Lè w pral nan Kongrè, gen move bagay w ap fè, yo pa fè yo twò klè. Se pa sa, ou p ap ka rete. Ok, ok. Yeah, li fè twòp move bagay. Depi w di m dakò, depi w di m dakò, ok. Paske yo tout fè move bagay. Bon, sa k pral rive, oh, anvan w ale, sa k pral rive plas li a? M kwè aprè 10 jou pou yo fè, Non. Fòk yo di kilè eleksyon ap fèt, 30 oubyen 60 jou pou eleksyon an fèt, se pa vre? 70 a 90 jou, 90, yo dwe òganize, gouvènè a dwe òganize yon lòt, yon special vote pou ranplase misye. So, m swete fwa sa se yon demokrat. Paske sit la se yon sit demokrat li te ye. Oh, ok. Se flip misye flip sit la. Oh. Li sèlman bay manti, li flip sit la kanmenm, so, yes. Misye genlè pa t menm yon repibliken vre, non? You never know. Yeah. USA, that's what was winning at the time, so. Yeah, so he said, I'm that. Yeah. E n ap salye Sabina Moïse ki fèk rejwenn nou la. Sabina. Yes. Aha. Sabina. E nou gen Manouchka, Manouchka toupatou. Genlè paspatou n ap rele Manouchka. Paspatou. Gen de lè l sou Facebook, gen de lè l sou YouTube. So, l ap gade nou tout kote. The good thing, li la. Yes. She's with us. That's a good thing, okay? M ap salye tou Mario avèk Madam Mario. M ap salye Pastè Duckens ki toujou ap gade nou. E m ap salye Jean Mono. E m ap salye Andy avèk Ancy. Ki Jean Mono? Jean Mono Gwoje. Oh, ok. Yes, e misye. So, m ap salye misye. E anything else on George Santos or anything you wanna add? No, oh, Ancy la, m salye Ancy. Yes. Yeah. So, okay. Anybody else? Ancy. M salye, oh, Shirley. Shirley, yes. Yes. Thank you. Will G, Will G la tou. Will G la ansanm avè nou. Yes. Ok. Bon. M pa konn si m ta dwe di nou sa. Kòman? Oh, Will G ta dwe sipoze next envite nou sou show a. Depi l gen tan pou l, depi l vle vini, lè l vle vini pou l vini. Yeah, n ap tann li. E n ap salye Céline, Sisi, Tèt Kale, e ki la, ki sou la, wi, ki la ansanm avè nou sou live la nan Facebook. Bon, poko, poko. Anvan w kontinye salye, sa fè de fwa m tande w di Tèt Kale la. Ou menm, sa w ye ou menm? Mwen menm? Anyen, ann kontinye. May cheve nan tèt mwen menm pa, e ta e ta e pa m yo. Ni mwen menm tou, wi. Doktè Seliky di Jean Mono konn bat piti. Ah, m pa kwè Jean Mono ap pran chans sa non, Doktè Seliky, m pa kwè. Pase misye konnen, sa w konnen an konnen tou. Ok. M pa kwè misye ap pran chans sa pou l parèt konsa sou nou. Nou piti vre, men n pa pitimi, nou pa pitimi san gadò. San gadò. Alright. Celine, n ap di w mèsi, Sisi, for being here with us. Thank you for watching the show. Samuel di Manouchka se vòlè li ye. Sa, m p ap antre nan bagay nou. Pa antre nan bagay, M p ap antre nan bagay Manouchka. Se ou k ap wont. Se ou k ap wont si w antre nan bagay sa. Yep, m p ap antre nan bagay moun sa yo. All right, we're gonna take a little break, okay? All right. We'll be right back, guys. Ok, nou tounen, we are back. live with you guys. Pa bliye, show sa rele We Just Saying. 'Cause we are just saying. Yeah, nou pa, kòmsi nou pa la pou nou fòse moun. Yep. Nou just di, nou just pale. Yes. San nou pa pran, nou pa di sa. Yeah, nou pa bezwen fòse moun. Sa, se opinyon nou. Sa vle di, si w gen yon pwòp opinyon, vini la. That's okay, yes. N ap fè deba la. Si w gen opinyon, vini pataje l. 'Cause we are just saying. We just saying. So, moun yo ap jwenn nou sou YouTube, e nan channel YouTube nou ki rele We Just Saying. Lè nou monte, please abòne, epi tou make sure nou gen ti notification button nan, nou peze l pou lè nou monte live pou tout moun pou ka konnen nou live. Yep. Epi tou nou live tou sou paj Facebook mwen, ki se James Moise, ok? M ap di tout moun mèsi paske nou la ansanm avè nou. All right, Beoni, Beoni, what we gonna talk about? What's our next subject right now? A topic? What do you have for us today? So what would you like to talk now? So we're gonna flow right now. So what All right, okay. Let's just flow. Let's just flow with the show. Yes. I mean, let's flow with the show. Yes. All right. Let's have the show. M t ap tcheke nan, m t ap li kèk atik nan semèn nan ki t ap pale de kòman, tankou ki city nan Etazini an ki plis fun. Konprann, kote ou ka pran plis plezi. Bon, plezi vle di diferan bagay pou chak moun, ou konprann? Men nan atik la, ou t ap pale kòmsi, si w se yon moun ki nòmal, m di nòmal la, kòmsi ki renmen sa tout moun prèske renmen yo, menm jan ti plezi yo renmen, konprann, kote al danse, nan ti bal, nan ti, m pa konnen, klèb, tout bagay sa yo. So, lè yo fè yon lis, yo di nan Amerika, men peyi ki plis fun yo, ok? Bon, daprè ou menm, si w ka ban m twa premye peyi yo, pa peyi non, twa premye city yo, m ap ba w $1. Twa premye yo? Ok. Wi. E nenpòt moun nan, ki nan live la tou, ki gen, ki konnen twa premye, ki gen panse se ki peyi twa premye yo. Sa m di Miami all day. Yes, sa m di Miami all day. Poko, m gen, bon, m renmen lè moun yo monte, sitou moun ki monte premye fwa yo pou m salye yo. M gen zanmi m ki se Games Lubin, Lubin, zanmi m depi lontan, lontan. E Games, m gen lontan nou pa tande. E please, voye yon mesaj ban mwen apre show a, epi tou nou ka pale. Nou gen Sandy ki monte, Sandy Guard ki monte, e ansyen kondisip nou nan lekòl. Epi tou, One Two Sleep tou, One Two Sleep paspatou. Woy. On lòt paspatou? Wi. Men Jean Mono, Jean Mono Gwoje monte sou live la tou. Bon, Beoni, sa w te di yo, pran yo, paske Jean Mono Gwoje monte. M ap salye zanmi m Blan tou, aka Castor, ki sou live la ansanm avè nou sou Facebook. All right. So, all right, okay. Alex di fò ak Ayiti ladan. Samuel di Miami all day. Li di Las Vegas. Ok, Beoni, ban m twa pa w yo. Bon, nèg sa yo chak bay yonn. Beoni, ban m pa w yo. Anvan m bay rezilta a, twa premye yo, ban m pa w yo, Beoni. Atlanta. M poko ap di w si w kòrèk, si w pa kòrèk, non? Non, m gentan konnen m kòrèk. Oh, ok. New York City. The whole state. Oh, well, New York City. The whole state? Yeah, that's all they do. Just party. Ok. And, well, m pa ka pa met Miami ladan. Miami. Ok. So you got Atlanta first, right? Yep. Yep. Ok, and then ou te di New York? Yeah, the whole, yeah. That's all they do. Miami. Yeah. Ok. E Michael di Vegas. Ok. Oh, ok. Yeah, that's party city. Bon. E Well, Vegas, people go to Vegas to party. It's not like they live there. Ok, so Alex di Orlando. Orlando. What? Wi, Alex di Orlando. Ok, Sam ban m twa pa l, Sam di konsa, Miami, Atlanta, Vegas. Ok, se konsa m te vle moun pou ban m twa. Sam di, pa ban m yon grenn. Yeah, pa ban m yon grenn. Yon grenn se devine w ap devine kounya. Ok, m bezwen kèk moun ban m plis ankò pou m anvan m bay rezilta. Rezilta? M konnen m gentan genyen, monchè. Ok, alright, ok. Alright, bon. M pa, ann pran yon ti break, epi tou n ap tounen, m ap vin ban nou rezilta, ok? Ok. Fò m kite nou sou kòman menm? Suspense. Suspense, yeah. Okay, all right. Billy, where did you go, bro? I went to the kitchen. You went to grab some food? Man, you talking about partying, and I'm hungry. This guy cannot go without food. All right, guys. Bon. E, bon, mwen. Ah, ok, ok. Daprè mwen, bon, gen de moun ki close. Willy Bero, nou prèske pase akote, nan mitan menm ou pase. Oh, m pre kanmenm. Wi, Alex avèk Sam, nou vrèman close, ok? Nou vrèman close. Alex ban m Ayiti? Alex ban m 2 out of 3. Ayiti a Orlando? Ayiti pa ladan, papa. Oh. Ayiti se, si se, nou pa mande kòman menm nan, non? Si se kote gen plis gang, wi. Oh, non, monchè. Ah, monchè. Sa, Anvan sòti nan gang sa, m tande te gon bèl ti fèt dènye fwa. Bri, bal yo t ap tire sèlman. Ayiti. Oh, ok, all right. I guess se konsa yo party, I guess. Yep. All right. Sam ban m 2 out of 3 too. Alex ban m 2 out of 3. Mika ban m 1. E, oh, depi Mika ba w youn. Yeah. Kiyès ki te ban m? I think that's it. Ok, men premye a. Tande non, men premye a. Can I get a drum roll or something? All right. Las Vegas. What? Vegas? Number one. Why they put Vegas though? Come on, bro. I mean, that's not even fair. Las Vegas should be number one in the world for party city. Okay? I would not even put Vegas on it though, because that's all they do there. That's not even, that's people just go there just for that. That's something different. Let's get You cannot beat Vegas because let's get a real city. Vegas beat everything, bro. Yeah. Okay? Manushka mande ba l dola l. Ki dola? Ou pa t bay anyen, non? Ou pa t bay anyen. Ou pa t bay anyen. Gen lè pa t konprann kesyon an. E Sam, wi. E Sam m ta bay dola? E pa ou? Oh, m te di Vegas, wi. Wi, men ou pase nan mitan, ou tchake bagay la nèt. Ah. Ok? Ok, dezyèm city a, kiyès ou panse li ye, Beroni? Miami. Nope. MIA. Orlando. What? Orlando? Yes. Think about it. Think about it. Vegas and Orlando. Really? Vegas, sa gen club sou tout bagay la. Kote pou jwe poker, pou jwe daza, tout bagay la. Yeah, nou kapab wè, yeah. Ok, ou vin Orlando, sa gen, Orlando should be number one. No. Yes, Orlando should be number one, bro. Okay. Orlando should be number one. Orlando, tout park sa ou gen, ou gen Disney, ou gen Universal Studio, ou gen Yeah. Come on. Oh, yeah, ou gen SeaWorld. Ou gen tout, wi. Yeah. Ou gen tout sa yo. Yeah. Okay. So let's have fun. Okay. I think, yeah, I think they deserve the two spot. Orlando and Vegas. Okay. You can be, ou pa ka bat Orlando ak Vegas. Orlando ak okay? Vegas. Yeah. So, Twazyèm nan. Bon, Miami. Pou la. Miami. Miami, yep. Miami is number three, yes. See, I told you I'm good. Where's my dollar? No, you missed it, bro. Oh, Manushka di Fort Lauderdale. Manushka di Fort Lauderdale. Ou panse Fort Lauderdale nan lis la? Yeah. Guess what? Fort Lauderdale nan lis la. Li nan lis la. Sa yo fè ladan? Most fun city in America. Like, Gen Hard Rock. Ok. Ou gen Las Olas. Ou gen Las Olas. M pa konn, wè, m pa konn nan Fort Lauderdale. Oh, gen airport la tou. Ah. Ok, gen, ok. Manushka, Fort Lauderdale number 18 on the list. Yeah, number 3 a se Miami, ok? Ok. I told you, Miami is gonna be there. Miami gotta be on the list. If you're making a list like that, Miami gotta be on the list. But m surprise Miami e Florida gen de city nan top 3. That's kind of surprised me, bro. That, oh, you know, almost the whole state of Florida then. Yeah. Fort Lauderdale nan lis la. Guess ki bò k nan lis la ankò? A number 17. Tampa. Oh, you finally got something right. See? I told you. But sa gen Tampa vrèman pou fè Tampa? Casino. Oh, yo gen Busch Garden. Ok, apre sa, Busch Garden, what else? Yo gen Clearwater. That's not far from Tampa. So. Lontan, lontan m sonje Tampa lontan, se te ti granmoun ki konn al retired la lontan. Sa se te Naples. Yeah. Oh, Naples se ti granmoun sèlman ki ret Naples, monchè. All right, all right. Naples. Ok, yon kote m surprise ki pa met top 10. Ki bò w panse ki pa met top 10, top 10, ki ta dwe nan top 10? New York, the whole state of New York. There's nothing to do in New York, bro. Oh. Just you go to see buildings, that's about it. Let me see where New York is in the list. Up and down. Kids. Wow, where's New York? You're in New York, wi. Yeah. So I don't see, oh, New York, number 10. Oh. New York is number 10 in the list, okay? Oh, I think number 10? Oh, Yes. Top 10. I know it. No, no, New York is number 10. I kind of know it. Kote California nan lis la? Not California, kote Los Angeles nan lis la, bro? How come LA is not on the list? Not even top 10. Is there any a city in Cali? Yeah, San Francisco, number 4. Oh, San Francisco? San Francisco is fun. San Francisco is fun. For who? You can go see the bridge. Oh, the bridge? That, Yeah, you can go to the Golden Bridge, I guess. And oh, watch Golden State's playing. Yeah. Yeah, Or 49ers. Yeah. Yeah, they got some going on in Yeah, in San Francisco. San Francisco. Let me see where LA is. LA. New Orleans number 6. Oh, okay. New Orleans. Oh, okay, I can see that. Yeah, I can see New Orleans. DC number 15. Oh, this is, oh no. Oh, before you go, DC, if you have a chance, go to DC. I mean, I don't know about living there, but go there. It's really nice. I like it. Yeah, I never really stay in DC, you know. You say what? Los Angeles number 20. Are you surprised LA is number 20 on the list? Not really. No? No. I mean, you give me a good list. That's a good list. Oh, yeah, I think it's pretty good. Yeah, Las Vegas number 1. They got this one right. Pou sa, se pa moun ki fè lis sa ki te fè bagay college football la. Yo te kapab. Yep. Petèt ta gen, yeah, get the right team there. Yeah. Las Vegas number 1, Orlando number 2, Miami number 3, Atlanta number 4. Atlanta's pretty fun from what I heard. Oh, yeah, I did. Atlanta. I mean, I've been to Atlanta, but I don't really, you know, do much there. But I've been to Atlanta. You know, I like it, but it's That's all right. Only the party there too. Yeah. They say Atlanta is like, it's like the black LA, Atlanta. Black LA? Yeah, like, you know, they got LA in California. Yeah. Black people got Atlanta and Georgia, so, in the South, yeah. San Francisco 5, New Orleans 6, you know. Use Chicago number 8. Windy City? Okay. Yeah. Oh, the wow. Windy City. Yeah, Alex says traffic is crazy in Atlanta. Yeah, traffic? Traffic. Oh, yeah, he's right. LA too. LA traffic is crazy in LA too. Orlando's not like LA and Don't let 5 o'clock hit you in Orlando. You ain't going nowhere. Traffic on I-4 sucks. Because they got people from Miami driving there. Yes, Manushka say Atlanta's Black Hollywood. Yeah, Black that's what they Hollywood. call it. Yeah, Yes. Black Hollywood. Yeah. Yeah. Nou gen Angie ki sou Facebook la ki di nou hi. Hi Angie, kòman w ye? Nou gen Carlos Carobert ki sou Facebook la tou. Bon, anpil moun chwazi vin jwenn nou sou Facebook la, ou konprann? So, nenpòt kote ou pran nan bon, ok? Yes. All right, nou gen Jens Laurie Joseph ki la avè nou sou Facebook. N ap di tout moun sa yo mèsi paske yo branche. E pa bliye nou la chak lendi e avè chak vandredi. De 7 è a 8 è, right? Yes, 7 è pou rive 8 è nan aswè, ok? Bon, pafwa nou konn depase lè a. Bon, n ap pran yon short break, yon short break epi tou pou nou tounen, pou nou close emisyon avè w pou aswè a, ok? All right. Ok, nou tounen avè w pou nou konkli emisyon an pou aswè a. N ap di tout moun ki te la, branche nou, n ap di w mèsi paske w te la ansanm avè nou. E pa bliye, vandredi n ap la menm lè a. Bon, m swete vandredi nou gon envite k ap ansanm avè nou. E bon, emisyon vandredi a, depi ou gen timoun, m kwè l ap bon pou w tande emisyon sa a, paske envite nou an ki se yon ekspè nan sijè nou gen pou nou pral pale a. Ok, so m swete nou tout la e vandredi. Bernie, di moun yo kèlke mo anvan nou ale. On lòt fwa ankò, m salye nou tout. Mwen, mèsi paske nou te vini la pou nou te kapab pale ansanm, pou nou te pataje sijè, sijè nou te pale an, on lòt fwa ankò. Show sa se pou nou tout li ye. Nenpòt lè ou vle vini sou show an, sèlman fè nou konnen, paske nou la pou ou. Show sa, se pou ou li ye, se ou ki fè show an. Jan nou di w lan, kontinye pataje show an, subscribe and share. Fè vwazen w konnen ke gen yon show ki la ki vrèman enteresan. Epi tou, show sa, Veroni, bon, lè nou gen plis envite, moun ki pale, gen de se envite nou, envite n ap gen yo se anglè la, se anglè yo pale, so lè sa n ap oblije fè show a an anglè. Plis an anglè. Men, Èske pale panyòl? M pa pale panyòl, non? N ap fè l an panyòl, wi, n ap kapab. E so, envite nou yo, lè nou envite yo an anglè, n ap plis fè l an anglè, men si nou pa gen envite, epi tou pi souvan, majorite moun k ap gade nou yo, yo pale bon jan kreyòl, malgre, menm si yo pale anglè a tou, men yo pale bon jan kreyòl, so, n ap ba yo l an kreyòl, ok? Yes. So, n ap di tout moun mèsi, menm si w sou Facebook la, toujou pase sou YouTube la pou w ka subscribe sou channel la, ok, pou konnen lè nou live, epi tou pou nou ka fè l rive pi lwen tou. Plis ou subscribe, plis ou kòmante, plis ou like show a, se plis moun k ap konnen gon on nouvo show ki pran Facebook la la, ou konprann, tout ti lòt ti mesye yo mete kò nou akote, pase. Yeah, n ap pran pou yo. Ti bagay serye k ap fèt la. Sa ki bagay la, nou toujou gen bon content. Tout sa, bagay enpòtan nou vin pale isi a. Nou pa rete sou yon sèl sijè. Nou pale de tout bagay, ou konprann, w ap jwenn pou tout moun, pou timoun, pou granmoun, e w ap jwenn yon bagay ki enterese w. So, so tout moun jwenn li ye. Yeah, yeah, nou pa chita pale de politik, nou pa chita pale de chen mechan, non. Nou pale de tout bagay. So, tout bagay. So, apre yon jounen de pil bagay k ap pase nan deyò an, stress, ou vini la, vin amize w, vin pran la, relax, yeah. E sa nou vin. Pandan w ap amize w la tou, w ap aprann tou, w ap aprann kèk nouvo bagay ke nou pa t konnen. You know, but si nou kòmsi nou anviwònman relax, ok? Yes. San stress, alright? Nou pa vin la pou nou vin stress ou avèk pou se de nouvèl, nouvèl, yes. Politik. Non. We just kòmante sa nou wè, nou di jan n panse, nou konprann. Nou ka konprann pafwa moun gen dwa pa dakò avèk opinyon nou, men se non show a sa, se afè konsa nou rele l. Yeah, you know, e pa vrèman bagay nou di pou nou ka blese moun, ok? Se just, Doktè Selikou, anvan n fini, Doktè Selikou, please, tankou jan m di w la, m di w gen moun k ap tann ou sou show a, k ap tann ou, please, fè m konnen lè w prè epi tou, pou nou pran w sou show a. Paske nou gentan gen anpil moun k ap tann ou, yo tande nouvèl la, ki ap tann ou. So please, fè n konnen, epi tou pou nou pran w, ok? M ap di tout moun mèsi k t ap gade nou. E so, n ap ba w randevou pou vandredi, menm lè a, Menm lè a, 7 è pou 8 è. All right? Yes. Leoni, see you. See you. Al fin manje rès manje a, papa. Ah, m ale. All right, bye. All right.